M pa konn pou ou. Men mwen menm Bondye rachte m anba men dyab. M pa konn pou ou. Si w wè m la m son moun spesyal. Alelouya. M toujou di sa si w wè m, mwen son moun spesyal. Si w wè m se fi inik, m pa t fèt pou kont mwen vre. Se senk pitit manman m te fè. Dyab manje kat. Senk pitit manman m te fè, dyab manje kat. Men mwen menm, mwen menm, li pa ka touche m. Se sa k fè w wè m nan levanjil jodi a. Se sa k fè w wè m la wi. Se sa k fè w wè m la. Alelouya hey li te sove m nan men dyab la li te sove m nan men dyab la lè dyab la sòti pou l devore mwen Letènèl an pèsòn kanpe pran defans mwen alelouya glwa a Dye. Gloire à Dieu. Amen. Si w wè m ap adore, se pa pou ryen. Si w wè m ap sèvi Bondye, se pa pou ryen. Se paske m son spesyal nan zye Bondye. M son spesyal nan zye Bondye. Amen. Mèsi mizisyen yo. Amen. Wi, mwen di mwen son spesyal. Jan m sot di w la, se 5 pitit manman m te fè. Men depi nan timoun, depi nan bebe, 4 pase. E lè pou nou 2 dènye yo te pase, mwen menm avèk ti frè m nan, lè pou nou te pase, nou tou 2 tonbe malad. Lè manman m ale jwenn papa m nan chanm kote l te ye, paske l te konn sèvi. Lè l rive, manman m annik ap parèt, li di, Gade madanm, ou mèt mete espwa w sou tifi a, anyen pa ka rive. Men kanta pou ti gason an, w ap pèdi l. Se zye Bondye ki te sou mwen, e papa m ki t ap pale. Zye Bondye sou mwen depi m piti. 5, 4 ale, mwen menm. Ala pou m pa sèvi Bondye. Lè dyab la sòti pou l devore m. Men Letènèl an pèsòn. Ènmi an te sòti pou l devore m vre wi. Men, o non de Jezi, mwen la. Leve men w pou di l yon dènye fwa avè m. Li te sove m nan men dyab la. Li te sove m nan men dyab la. Lè dyab la sòti pou l devore m, Letènèl an pèsòn kanpe pran defans.